Swa nou konnen trè byen. M te gen pwogram mwen m al jwe New York e rete m rete nan Airbnb kote m ye a, Topson pull up avèk 8 nèg. Yo vin anndan chanm mwen kote m ye a la. Pran dèyè pran chenn mwen, tire kalòt, ban m kou kout kouto, tout bagay nèt. Nan Airbnb an. Bon chans pou mwen te gen yon patnè m la ki rele Bouzi, Bouzi rele chèf, ki fè mare nèg yo. M ap fè w konnen Topson, peyi sa e pa peyi jwèt, ou ka lan peyi a anvan ou pa t konn prensip yo. Tande, m pa ka lan Airbnb m vini, m pa konnen w, you know what, ou vin a 8 nèg, vin tire kou sou mwen, vin tire m, vin bagay. Ou konprann? E pa chèf pou, jan w renmen rele chèf, men kounye a chèf pou a tout moun ou yo, a tout moun ou yo. M pa gen non pou moun site e ou k vin avèk tout moun yo Topson. Jere yo frè m. Pa vin rele m nan telefòn, mande padon, w ap ban m kòb pou m ka fè lago, non. Ou lan prizon, lan prizon nèt frè, paske w pa ban m fucking respè, m moute nèg ou vin a zam avèk tout nèg vin dèyè tiye m. Vin dèyè tiye m menm Topson, ou egri m. Oh, dechè. Oh, dechè.